Bonjou, bonswa tout moun, depandaman de a ki lè w ap gade videyo sa. Mwen se Rose Micahier, pou moun ki pa t konnen, se yon plezi pou m retwouve nou ankò nan videyo sa jodi an. Videyo jodi an, li pral pale de yon pwen ki vrèman enpòtan, m p ap ba w manti, l ap takinen kiryozite w pi plis pou al konnen plis lòt bagay. Jodi an, nou pral pale de 10 fanm ki genyen plis kòb nan mond lan oubyen 10 fanm ki pi rich nan mond lan. Selon jounal entènasyonal Forbes, li te soti yon klasman le 10 avril 2020, e selon klasman sa a, yo te rive dekripte 10 fanm nan mond lan ki gen plis lajan. Nou pral kòmanse pou nou vini avèk enfòmasyon sou fanm sa yo, avèk ki non yo, ki nasyonalite yo, etc. Premyè fanm nan mond lan jounal la te di ki gen plis lajan se Alice Walton. Alice Walton se yon amerikèn, li gen yon fòtin ke yo estime a 54,4 milya de dola. Sous richès li se Walmart. Li se sèl grenn pitit fi fondatè Walmart la ki se Sam Walton. Li travay pou Fondasyon Fanmi Walton ki se yon fondasyon ki bay 300 milyon dola pou èd avèk lekòl prive nan objektif pou yo ka renove oubyen kapab renove enstalasyon yo. Dezyèm fanm yo di ki gen plis lajan oubyen ki pi rich nan mond lan, li rele Françoise Bettencourt Meyers. Se yon fransèz, li gen yon fòtin ki estime a 48,9 milya de dola. Sous richès li se L'Oréal. L'Oréal se yon izin de fabrikasyon de pwodui sanitè pou otorite sanitè fransèz ak ewopeyèn yo. Twazyèm fanm ki gen plis kòb nan mond lan, yo di ke li rele Julia Koch. Julia Koch se yon amerikèn ki gen yon fòtin ki estime a 38,2 milya de dola. E sous richès li an se Koch Industries ki enstale a New York depi 1980 e li travay kòm asistan kreyatè mòd ke yo rele Adolfo a. Katriyèm fanm ki genyen plis kòb nan mond lan oubyen ki pi rich nan mond lan, li rele Mackenzie Bezos. Mackenzie Bezos se yon amerikèn ki gen yon fòtin ki estime a 36 milya de dola. Li sous richès li an se Amazon.com. Li se yon womansyè ki prime e li se ansyèn madanm pwopriyetè Amazon nan ki se Jeff Bezos. An 2019, yo te divòse e li te resevwa yon ka nan fòtin ex mari l ki se Jeff Bezos. Senkyèm fanm yo di ki genyen plis kòb nan mond lan, li rele Jacqueline Musk. Jacqueline Musk se yon amerikèn ki gen yon fòtin ke yo estime a 24,7 milya de dola e sous richès li an se bonbon avèk manje pou bèt. Li se erityè yon sosyete ki gen yon vant de bonbon ki yo estime a 35 milya de dola e ki rekonèt pa les barres de Milky Way. Sizyèm fanm ki genyen plis lajan nan mond lan, yo rele l Yang Huiyan. Se yon chinwaz ki gen yon fòtin ke yo estime a 20,3 milya de dola e sous richès li an se imobilye. Li genyen 38 an sèlman, li posede 57 pousan e li syeje kòm nan konsèy administrasyon e pwomotè imobilye ke papa l te fonde ki rele Country Garden. E setyèm fanm ki gen plis kòb nan mond lan yo di li rele Susanne Klatten. Susanne Klatten se yon Almand ki genyen yon fòtin ke yo estime a 16,8 milya de dola e sous richès li an se BMW avèk pwodui famasetik. Li se erityè kreyatè BMW e li se inik pwopriyetè. e vis prezidant Altana, Altana ki se yon sosyete famasetik ak pwodui chimik spesyalize. Uityèm fanm ki gen plis lajan nan mond lan, yo di li rele Laurene Powell Jobs. Laurene Powell Jobs se yon amerikèn ki gen yon fòtin ke yo estime a 16,4 milya de dola e sous richès li an se Apple ak Disney. Li se kofondatris Apple e li ap dirije Emerson Collective ki se yon sosyete ki gen responsabilite ibrid filantwopi ak envestisman ke li te kreye an 2016. Nevyèm fanm yo di ki gen plis kòb nan mond lan, yo di li rele Zhang Huiyan. Se yon chinwaz, li gen yon fòtin ke yo estime a 14,6 milya de dola. Sous richès li an se pwodui famasetik. Pwodui famasetik, li prezide fabrikan medikaman chinwa ke yo rele Anesh Pharmaceutical. Se yon fabrikan ki pwodui medikaman onkolojik, psikoaktif, antidyabetik, etc. Dizyèm fanm yo di ki gen plis kòb nan mond lan, li rele Gina Rinehart. Gina Rinehart se yon Ostralyèn ki gen yon fòtin ke yo estime a 13,1 milya de dola e sous richès li an se eksplwatasyon minyè. E richès li an baze espesifikman sou eksplwatasyon minrè de fè. Li se pitit fi selèb eksploratè minrè ke yo rele Lang Hancock. Li prezide Le Hancock Prospecting Group, ki se yon sosyete minyè ak agrikòl depi 1992. Bon, vwala, se te an gwo 10 fanm sa yo ki genyen plis lajan nan mond lan. Ok, m fin di nou tout lajan sa yo, chak moun sa yo genyen. Kounye a la, nou pral kite pou mwen nan yon kòmantè, ou menm k ap gade videyo sa. Konbyen lajan ou gen nan kont an bank ou pandan w ap gade videyo sa? M ap tann kòmantè yo, on y va! Donk, anpil fwa yo toujou prezante 10 gason oubyen yo toujou fè yon klasman gason ki pi rich, men se pa gason yo sèlman ki gen kòb nan mond lan, fanm yo gen lajan tou. Donk se te pou nou 10 fanm nan mond lan ki gen plis kòb. M di w mèsi paske w t ap gade videyo sa, pa bliye like, pataje pou plis moun ka wè, e pa bliye si w gen kòmantè, si w gen yon bagay ou anvi di, pa bliye mete li nan kòmantè. Babay, nou ba w randevou nan yon lòt videyo ankò. Tchaw tchaw!